Patnè t ap pase nan rizib la, paske patnè t ap pase nan betiz la. Mwen pran sou li monchè, e pa pase pou li. E mennaj mwen li ye kounye a wi. Oh, oh, bravo monchè. Bay relasyon m ap pale avè w la, bay chokola m ap pale w la, m pa nan rive nan bagay relasyon. Kout Nelson. Oh, gade Slandy, mezanmi! Ou gentan pa ka rele m? Gade yon limena, sa k gen la? Sa va banm koze. Mè wi, sa k nouvo menm? Sa k ap pwodui? W ap fè bèl fanm? Oblije. Tèt chaje. Ou menm frè, w ap jere bo gason. Ah, ki bò sa? Ah. W ap fè medam yo kriye deyò a. Ki bò mwen menm, m pa jwenn medam non. Chita non, m gon ti tèt ze pou ou pitit. Sa k pase? Ok, ban m ba ou l. Ou sonje e patnè k t ap koze avè m nan? Gen plizyè k ap koze avè w, Slandy. Ti pikan. Ah! Patnè t ap pase nan rizib la, paske patnè t ap pase nan betiz la. Mwen pran sou li monchè, e 14 fevriye ou bliye. Merd. Menm jan ou pral bay kado a mwen, m pap jwenn pa m nan. Men sa k pase, ou renmen avèk li? M pral renmen avè l. Oh non, Slandy, ou pa ka di m w ap renmen avèk li, kòman w ap renmen avè l? Èske. Ou konn misye s on mawozo, li pa vle wè bèl fanm monchè. M pral di misye wi nou renmen. Ou pral di l wi nou renmen. Men Slandy, kòman ou pral fè sa menm? Paske m konnen, non sèlman m konnen w se yon bèl fanm, e se si w gen may anpil, ou se yon mayè, ou se yon blomay, men kòman ou pral fè sa menm? Ah, ou konnen depi misye wè m yon sèl kantik li renmen m, li renmen m, m ap di wi cheri nou renmen bay. Ou sa tande a m bon sou misye, 14 fevriye m ap ba w chokola. Sa, humm! Slandy, ou gen may. Men sèlman, mwen menm, e, tankou si m ta misye. Si m ta misye mwen m ka menm mouye mèch ou. Yo mouye mèch ou fou m tap janm kouri bay li vit konsa. Sa m di E pa tap, e pa tap, e pa tap wood. Bon konn kiyès ki Slandy. Bon, men Slandy pa gen pwoblèm. Mwen la pou mwen epi wa di m kòman sa te ye. Ebyen ok, n ap pale. Ok baby, pa gen danje. Dakò. Waw, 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 waw. Gon bagay ki pase nan tèt mwen la kounya la wi. M sonje Barikad te fè yon album konsa men. Goumen pou sa w kwè. Waw men. Malgre m ap etidye la men, m santi e pa sa k nan tèt mwen men. Ti fanm nan domine lespri m anpil. Manzè, chak fwa manzè souri men wa di son lalin men. Manzè anvi fè m wè solèy plen minwi men. Kèt! Epi men, depi nan mas m ap pale a manzè, pale avè l, esplike l tout santiman m gen pou li, kòman kè m ap pran dife pou li. M santi kòmsi anndan m son vòlkan men. Tout jan m pale avèk manzè men li poko vle konprann. Men antouka, yo toujou di, fò w goumen pou sa w kwè men. Kèlkeswa jan sa ye, fò m gen manzè kanmenm. Manzè gon jan menn l ap mache menn. Waw, wa di anndan m gon tranbleman menn. Fò m gen manzè kanmenm menn. M p ap fè bak, m konnen w flannè m ye, malgre m ap pale avè l, l ap fè stil menn, men kisa m manke menn? Kisa m manke? M gen pawòl, m ka pale avè l. Fò m konvenk manzè menn. Fò m gen manzè kanmenm menn. Bèl ti fanm konsa, e nan men m pou l ye. Mwen ti pikan nan men m pou l ye. Ok, antouka, pa gen pwoblèm. Fò m wè manzè. Ti pikan. Oh! Waw! Jezi! Ah, avanse cheri, avanse bebe. Mezanmi! Kòman w ye menm? Bonjou baby, kijan w ye menm? Anfòm ou menm? Vin fon ti chita, vin fon ti chita. Zanmi, jan m prese la? Vin fon ti chita. Ou mèt pa pran anpil minit ansanm avè m. Pase yon segonn bò kote m sèlman, sa fè m plezi. Ki mirak ou la? Ah, cheri pou m di w, pou m di w byen, m gentan konnen maten an fò w pase la kanmenm. E poutèt sa m vin chita la bò lari a pou m ap etidye la, fò m wè w kanmenm. Waw, baby, m p ap ba w manti menn. Wè chak fwa m rete, m kwè m pa gen mo ankò pou m ta anplwaye pou m di w kòman kè m ap bat pou ou. Ou pa imajine sa non. Ou wè imedyatman ou parèt la, e kòmsi solèy la leve nan kè m. M santi anndan m ap bouyi, man. M santi m ap metamòfoze tankou s on cheni k ap tounen papiyon. M gentan yon papiyon, baby. Ok, Ti Pikan. M te jis rete ap tann toujou pou m te wè èske w renmen m tout bon. Ah, m renmen w amò, cheri. M renmen w anpil. Men si m wè w toujou ap pèsiste, paske gason yo pa fè tout bagay sa. Depi w wè yo te gentan ap pale avèk yon fi, yo fè de twa mwa ap pale avèk fi a, fi a pa reponn yo, bay vag. Ok. Wi. Èske e kòmsi rèv la reyalize vrèman? Ou wè kòmsi pami tout jou k te gen anvan yo, e jodi a m pran nesans, e jodi a m fèt. Men cheri, piga w fin fè kè m kontan epi pou se yon blòf non. M pa sou blòf. Pou se yon foulay non. Paske m bezwen yon nèg pou m fè vi m. Men m pa t vle kouri al di w wi epi pou vini ou brize kè m, ou ale. Non, cheri gade, m pa vini pou m brize kè w. Si w wè kè w te brize, konnen mwen menm m ap aranje sa. Baby, m pap rete non, ou konnen m prese, yon bagay m pral jere pi ba. N ap wè ankò. Sèlman cheri, piga kòmsi ou fin fè kè m kontan pou granmesi non. Se bay tèt ou pwoblèm baby, pa bay tèt ou pwoblèm. Ale. Oh, baby, konsa w ale, ou pa menm ban m yon ti bo menm. Ah cheri, w ap gen plis tan pou fè plis ke ti bo a wi. Oh la la, waw. Sèlman ou gentan fin fè m kwè nan ou. M mèt kwè nan mwen. Anben ok cheri. Mwah. Mwah. On lòt fwa. Ok cheri. Kèt mesye! Gade kòman m manke di bliye pou m di papa m bagay la. Woo! Shit! Papa! Papa! Olo! Vin pale w. Men mwen, men mwen, vini. Chita, chita la, chita la. Men, papa, m p ap ba w manti. Ou fout fre, ou flannè. M santi e kote w m pran flannè a, wi. Ey! Papa. Wi. Ou sonje tifi m t ap pale avè l la? Bèl tifi anlè a. Li reponn mwen wi. E mennaj mwen li ye kounye a wi. Oh! Oh, bravo monchè. Ban m lanmen. Papa. Mezanmi! Tèl w ap koze avè l, pa li menm ou ta koze depi nan mwad mas. Wi. Mwa ane pase a. Wi, tè manzè e mennaj mwen li ye. Yo di ya. Yo di a konbyen? Ah, m pa konnen papa, m pa konnen. E nan lanmou m ye kounye a, m pa konn, m pa konn jou, m pa konn dat. Bagay nòmal. Pandan w di sa, m fè yon remak. Piga w pral di m ou pa renmen tifi a papa. Non, remak ke m fè, ke m wè, m pa kwè manmzèl renmen w non. Bon l reponn mwen. Paske m byen si ke jodi a 13, demen se 14. Paske n a lavèy de fèt Sen Valanten. Wi, sa pa anyen papa. Piga se chokola l renmen nan men w. Epi l pa renmen w li menm. A, fò w pridan. Jodi a, demen 14. Ah papa Non men men jan m wè kòmsi li pale avè m nan gen lanmou. Non mwen m ap di poukisa l pa t reponn ou depi davans paske depi mas ane pase kounye a nou nan fevriye 2025 eskize m alò sa Prezidan m nan. Ah papa Nou tou ou alèz avèm. Ou toujou ap banm bon konsèy. Sa w di m nan vrèman fò m swiv li wi. Fò w kontwole sa byen. E m pi kwè se sa ke se pa sa. Men sa m ta fè la papa? W ap swiv. W ap swiv li pou w wè. Jan m renmen tifi sa ou kwè l ta fè m sa? Ah, m pi kwè se sa paske imajine 1 an, sa pral fè 1 an la. Se si w di mas 2024 pou rive fevriye 2025, e kounya pou l di w wi rèlèman e alavèy demen se lafèt Sen Valanten. Li di w wi l renmen w. Men kisa l di w menm? Li dakò renmen avè m. Li di m sa fè l potko reponn mwen paske l t ap swiv mwen pou l wè ki kalite moun mwen ye. Ap swiv. Antouka papa, m p ap rete. Ok. M pral fè yon ti etidye la, apre sa n ap wè. Ebyen ok, ale non. Paske demen pa lontan ke nou pral pran dezyèm peryòd, fò w etidye. Anben ok, ok papa. Men. Ebyen ok. E papa m ou ye, m renmen konsèy ou yo, n ap swiv. Yon lòt kay, pa gen pwoblèm. Dakò. Aprè l fin bay chokola, l ap bay misye yon kout pye, l kitel. Jodi a 14 fevriye, m pa jwenn okenn mesaj, menm yon apèl li. Anben sa vle di jodi a li pa banm chokola. L ap jwenn avè m wi, m pral lakay li la, e sa m bliye m p ap fè l. Fè yo kit sou mwen. E leson sa yo, leson sa yo pou moun kapte yo, li pa fasil non. Li pa fasil non. Epi ale wè sa y ap fè m aprann nan. Li pa menm yon bagay kòmsi m ap menm itilize non. Bonswa. Oh bonswa cheri. Konsa w salye m? Mennaj ou wi. Ou bliye si jodi a e 14 fevriye li ye? Nèg m konn gen yo mwen menm yo te toujou ban m chokola. Mwen m pa jwenn yon mesaj, m pa jwenn yon apèl ou. Sa k pase menm? Oh oh, vin chita cheri. M p ap chita. Vin chita, ou pa ka rive kot mennaj ou pou w p ap chita. Bonjou cheri, kòman w te pase nwit lan menm? Kijan w ye? Ou pa bezwen konnen. Waw Ebyen m gentan fè yon bagay ki pa bon? Chokola a kote li? Ban m di w yon bagay cheri e mwen rete kwè nou renmen ou se mennaj mwen. 14 fevriye se fèt lanmou l ye. Men w ap vin la, w ap vin wè mennaj ou. Kot chokola w pote? M vin dèyè nan men w mwen menm m pa gen pou m bay. Waw E m vin reyalize sa parèt yon ti jan biza wi. 14 fevriye a cheri e fèt lanmou. Bon okontrè, mwen menm avè w nou apenn renmen. Nou poko menm konnen èske gen lanmou nan mitan nou. Nou poko janm gen yon esperyans ki pwouve ke nou ansanm. Epi kounya la, pou w aksantye se sou chokola, èske kòmsi lè nou t ap renmen an, tout lè m t ap pale avè w, e te pou 14 fevriye a m t ap, e ou t ap prepare? M rete kwè, e pa konsa bagay yo ye. Se Valanten an, e pa fèt fanm li ye cheri. Se fèt lanmou, se fèt moun ki damou, se yon fèt pataj li ye. Ou wè pandan ke nou renmen an, ou kapab ban mwen, m kapab ba ou. E si tout fwa tou, e pa ta gen mwayen pou nou bay chokola, sa pa vle di pa gen lanmou cheri. Yon sèl grenn jou li ye wi. Chokola pa detèmine lanmou non. Ou fin pale? Si 14 fevriye te e te fèt fanm li te ye, pa ta gen pwoblèm. Tout sa k t ap gen yo, se pou ou yo t ap ye. Men kòm se fèt lanmou cheri, se fèt pataj. Ou ka ban mwen, mwen ka ba ou tou. M pa wè poukisa w oblije fache nan eta sa. Ou konnen m renmen w anpil. Mwen pa bezwen renmen w ankò. Tout zanmi m yo ap jwenn chokola e mwen menm, sa m ye la mwen menm? Bon kounya banm di w yon bagay. Chokola avèk relasyon nou fèk pral bati a kòman sa ye? Relasyon map pale avèw la, bagay chokola map pale w, m pa nan rive nan bagay relasyon. Oh waw! E sa m te di w la? Poutèt relasyon an menm pa gen kado ladann? E sa m te di w la? M te di w konsa m pa vle pou w dakò pou renmen avè m epi pandansetan se kè m ou pral kraze. An sa vle di tout lè ou t ap pale avè m, w ap fè m santi w antre anndan m nan, M gentan jete kle kè m nan lanmè a poutèt ou menm nan, tandiske te pou chokola w te renmen avè m? Mwen sipoze renmen avè w non. M panse m t ap jwenn chokola nan men w non. Fè w. Yon moun ap kanpe bon nèg y ap ban m chokola, m pa konn pou sa m ta renmen avèk sa. Sa vle di e tout bon cheri w ale vre? Ale wi, se mwen pou ta renmen avè w. Si m pa pran chokola sa vre nan nwa wozo a, sa l t ap di yo, yo gon pakèt verite ladan yo wi. Nou menm medam nou toujou panse 14 fevriye a se pou fanm sèlman, se fèt fanm li ye. Men gason an tou, li dwe jwenn kado. M te mal reflechi anpil wi. M te sipoze lè m pral lakay li a, m te pot chokola pou li tou. Men m panse se sèl mwen sèlman ki te ka resevwa. Antouka, kòm m pa t renmen l. M ta tounen kote l, m al pale avè l men se wonte l ye. Paske m te panse sèl fi sèlman ki te ka jwenn chokola. M panse gason yo pa t ladan l. Kòm erè sa gentan rive m, m pa kwè sa ap janm pase konsa ankò. M te sipoze pote chokola pou li. Nou menm medam k ap gade m, k ap tande m, wè lè kòmsi ke dat sa rive, se pa gason sèlman ki sipoze bay fi chokola. Fi a tou dwe pataje ak gason an. Menm jan n ap pataje santiman youn pou lòt. Nou toulède dwe bay, paske se fèt lanmou li ye, se pa pou fi li ye sèlman. Antouka, m pral kote li, m ap pale ansanm avèk li. M swete tou l ap konprann mwen. E m p ap janm fè erè sa ankò.